Ane chanje, m chanje tou. M rele mennaj mwen, m di mennaj mwen konsa, machè, 2023 p ap pran jan nou ye a non. M ale m abiye mwen, byen bwode, an chik chèk chòk, an mòd 2023, m di madanm mwen ann al fè foto. Rive n rive nan stidyo a, nou kòmanse fè de twa pik, madanm mwen mande pou l fè pou kont li, m di pa gen pwoblèm, ou mèt fè pou kont ou. M poste m nan kò m di, cheri ou bèl wi, cheri ou bèl wi. Menm kote a madanm mwen gade m li di mèsi baby. E pandan n ap ranje kò n pou n fè foto, n gade wè manman madanm mwen parèt, li di konsa, Gadon tenten, depi dat sa m fè yon manje pou nou, nou chita la nan stidyo a n ap plede fè foto, foto tou long. Gade, nou fè vit, nou al lakay nou al manje mwen tande. Rive m rive, m dekouvri chodyè rang o. Gade, m ap gade m pa ka wè kisa m byen, m gade m wè kèlke grenn bòy avèk yon gwo pwason nan mitan. Mezanmi, tèt chaje. M tande pou m al manje, m pa ka dan anyen. Pandan m ap gad agoch adwat ki kote pou m ta fè m sove, e menm kote a bèlmè m ale, li gentan rale asyèt li plen. Li di, men, manje, mete m sou tab. Mezanmi, m ap swe. M ap swe, madanm m ap chofe m, yo fè m manje manje a. Mezanmi, papa Bondye mwen. Kè m plen, lè m pran machin pou m sòti avèk madanm mwen, men m ap swe nan machin nan, rete pou m vomi, m pa ka dan anyen. Ak bat m bat je m gade m on ti tonton k ap fè m grimas. Rete pou m vomi mezanmi. M antrave, m rele anmwey, m pa konn sa m dwe fè, m ap swe, m pa ka di anyen. E nan kè m m ap rele anmwey. Detanzantan m kòm santi genlè pwason an k ap pwomennen, k ap pike grenn bòy yo anndan vant mwen. M ap rele anmwey, madanm mwen menm gonfle bouch li. Rete pou l vomi tou l pa kapab. Mezanmi nou tout nan tèt chaje a. Kounya la sa rete, m fin jile, m jile kont kò mwen, m gade madanm mwen nan je, m di madanm cheri, m leve de men m anlè, m jire m pa bezwen manje nan men manman w ankò non. Eh eh, pandan m ap pale m gade m wè granmoun nan parèt avèk gwo bòl manje, li di cheri, men manje m pote pou nou ankò wi, e nou te ale bonè, m pa t gentan ban nou lòt rès manje a, men manje m pote pou nou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Ou gade w wè vyann ki sou tèt manje sa, si w konn chabon dife. Gon yon lòt manje ankò k fèt, manje sòs pwa avèk diri blan. Bout vyann nan tou benyen ladan l. Sa w di m la a? M ale m kite lakou a bay madanm mwen, m pati m al repoze m nan yon simetyè. Kounye a la nan apremidi m tounen, m met bèl ti rad mwen sou mwen, m di cheri n ap sòti wi, e nou pral danse. Se jan m di w la, n ale n al danse vre, m rive kòmanse bay konpa, konpa, m gade m wè yon pwent tèt k ap parèt, eh eh! Papa madanm mwen k pa t vle madanm mwen pou mwen, men bwa m avèk zanmi m, bwa sou nou, men baton, fout kale kò nou la, bann sanzave, sa n fè nou. Bwa nan bouda nèg, bwa nan bouda nèg, nou vole n ale! Sa ret la pandan m ap pran machin pou m pati konsa, oh oh, m gade m wè yon ti pye, m di sa pa pye manman madanm mwen. M gade m wè manman madanm mwen koke avèk yon nèg k ap vide konpa mezanmi. Men ni, men konpa! Èske n wè manman madanm mwen?